Bonjou, bonswa tout moun. Se yon ti konsèy pou nou tout ki antre lakay ou. Kounya la nou pral pale w de youn nan mwayen ou ka fè kòb ou, nou menm medam yo, pandan w ap viv Sendomeng. Pa egzanp, si w rete nan yon zòn ki pa ni rezidansyèl ni ibanizasyon, yon zòn ki pèp tankou sa yo rele barrio yo, se youn nan bagay w ap fè yon ti kòb ou fasil. Kisa l ye? W ap annik achte, tankou sa w wè dèyè m nan, se yon bonm a presyon ki sèvi ak kouran. Ou ka jwenn li nan La Serena oubyen nan Jumbo, li vann anviwon 4000 a 4500 peso. Yon fwa ke w fin achte bonm nan, w ap annik achte yon de twa liv pwa, men ou ta dwe achte pwa bè oubyen pwa Miami paske le pli souvan se pwa sa yo dominiken yo achte. W ale ou bouyi pwa ou epi w ap vann li pa louch avèk kantite yo moun ap bezwen antre 20, 30 peso, 50 peso. Imajine w answit ou ta deside akonpanye menm pwa bouyi sa, pandan w al nan machte, w achte yon de twa poul tou mouri, yo tou netwaye yo, epi ou vini, ou mete nan yon espas ki trè ijyenik, li ka sou galeri lakay ou, li gen dwa devan ti twotwa ki devan lakay ou an, epi ou wete li, w ap vann li pa liv. Ou menm achte yon de twa liv poul, epi ou menm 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 ou tou fè ti kòb ou. Sa vle di, sa va depann de konbyen, e kote ou rete a, ou ka fè anviwon 700 a 800 peso pa jou, ki p ap mal ditou. Paske gen anpil travay, lè w al ladan yo, se prèske 400 peso pa jou. E se yon bagay si w fè lakay ou, ou kòmanse prepare w, bò 8 è 9 è w kòmanse vann li, anvan 11 è midi w ap gentan fin vann. Sa vle di tout rès jounen an ret nan men w, ou ka fè nenpòt sa w vle ansanm avè l. Youn nan bagay m toujou ap konseye tout moun, se chèche fè tout travay ou panse ki ka antre w kòb olye pou al travay avèk moun, sitou lè w imigran isit Sendomeng, tan an pa fasil ditou pou jwenn travay. Menm moun ki gen rezidans, travay pa fasil, alevwa kounya la si w pa gen rezidans. Sa vle di, m konseye nou li byen, li fasil pou n fè anviwon 500 a 700 peso nou san okenn pwoblèm nan de twa zè tan pandan w chita lakay ou, sitou pou nou menm medam yo. Gason ka fè l tou wi, men m panse medam yo konn santi yo plis alèz pou yo fè l. An gwo, se sa m te pote pou nou jodi a. Se te yon ti konsèy pou nou tout ki te antre lakay nou. A la prochèn!